Bondye beni w. Bondye beni w. Adore Bondye avèk jwa, paske w konnen Bondye nan kannòt la. Bondye beni w. Flo mizisyen yo pa ka fè kè w kase. Bondye beni w. Adore Bondye. Il est là-bas. Bondye beni w. Bondye beni w. Èske w ap adore Bondye? Alelouya, konnen Bondye la. Nan tanpèt yo, Bondye la. Wè, ou wè tanpèt yo, ou konnen l pa la. Bondye pa di w malè p ap rive w non. Li di w nan malè a, l ap delivre w, Bondye beni w. W ap rele l epi l ap reponn ou. L ap delivre w, l ap pwoteje w, Bondye beni w. Alelouya, fè kè w kontan. Bondye nan bak la, Bondye beni w. Alelouya! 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 Èske w ap adore Bondye? Bondye beni w. Èske w ap adore Bondye? Quel repos! Se Jezi ki gen repo. Bondye beni w. Vini jwenn Jezi pou w ka gen repo. Alelouya. Se Jezi ki gen repo. Se li ki ka ba w repo. Alelouya. Se li menm ki ka di parfaite paix. Alelouya. Glwa. Bondye beni w avèk Jezi. Wi, tout est bien. Amèn. Adore Bondye. Amen. Wi, tout va bien. Bondye beni w. Lapè avè w. Alelouya. Non pa nou se sè Rose Dorel. Nou vin bay Bondye glwa. Dèske li nan bak nou. Bondye beni w. Nou pral li pou vous le psaume 93 à la gloire de Dieu. L'Éternel règne. Il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu, il est ceint de force. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dans le temps ancien. Tu existes de toute éternité. Les fleuves élèvent, ô Éternel, les fleuves élèvent leur voix. Les fleuves élèvent leurs ondes retentissantes, plus que la voix des grandes, des puissantes eaux, des flots impétueux de la mer. L'Éternel est puissant dans les lieux célestes. Tes témoignages sont entièrement véritables. La sainteté convient à ta maison, ô Éternel, pour toute la durée des temps. Bondye beni w. Adore Bondye. Le gouvernail. Oh, quel repos. Quel repos. Bondye beni w. Alelouya. Nou pral li pou vous nan Ruth, premye, à la gloire de Dieu. Du temps des juges, il y a eu une famine dans le pays. Un homme de Bethléem de Juda partit avec sa femme et ses deux fils pour faire un séjour dans le pays de Moab. Le nom de cet homme était Élimélec, celui de sa femme Naomi, et ses deux fils s'appelaient Machlon et Kiljon. Ils étaient Éphratiens de Bethléem de Juda. Arrivés au pays de Moab, ils y fixèrent leur demeure. Pawòl Bondye, Bondye beni w. Nou sot li pou ou nan liv Ruth. À la gloire de Dieu. La parole de Dieu rele Ruth, li siyifi amitye. Bondye beni w. E pawòl Bondye di w konsa ke le nom d'une femme d'une loyauté exemplaire. Bondye beni w. Amen. Ou ka kopye sou Ruth. Bondye beni w. Li se ami. Bondye beni w. Lè n ap chante, nou di, Jezi se tout bagay pou mwen. Ma paix, ma loi, ma vie. Amen. Li se tout zanmi m. Li se pi bon zanmi m. Bondye beni w. Ruth, yo di w konsa ke ou ka pran egzanp de Ruth. Bondye beni w. Ruth, se te yon Moabit li te ye. Mwen pral li pou vous nan Jenèz 19, à la gloire de Dieu. Nou pral kòmanse nan 30. Jenèz 19, li di w konsa ke, men orijin dè Maobit e dè Amonit. Bondye beni w. Ruth, se te yon Maobit li te ye. Bondye beni w. Yo di w men ki kote Maobit sa yo soti. Men orijin yo. Bondye beni w. Nan Jenèz 19, nou kòmanse nan 30. Lò, amen. Se te neve Abraram, Bondye beni w. Lè Bondye te di Abraram kite peyi w la, lè l t ap kite, li te ranmase Lò dèyè l, Bondye beni w. L al avèk Lò, avèk pil bèt yo genyen, yo te gen anpil, Bondye beni w. Bib la di yo te gen anpil bèt. Lè yo rive yon kote, Kote yo rive a, zèb ki genyen an twò piti pou tout bèt sa yo. Abraram ki pa vle pwoblèm. Li pa vle nan pwoblèm avèk Lò, li di Lò konsa ke nou gen anpil bèt. Manje sa yo twò piti pou tout bèt sa yo, chwazi yon kote. Sa w chwazi a w ap pran l, epi men menm m a pran lòt ki rete a. Bondye beni w. Lò chwazi kote ki gen, li wè gen manje. Alelouya. Li fin chwazi. Kounye a la, Lò, se pou m ka di w kote Moabit, kote orijin Moabit la soti. Paske yo di w konsa, Ruth, se te yon Mawobit li te ye. Bondye beni w. Lò ale abite a Sodòm, Bondye beni w. Nou konn tande Sodòm e Gomò. Bondye beni w. Lò al abite la, Lò fè pitit la, Bondye beni w, Lò gen madanm, Lò fè pitit, li te gen de fi, se sa Labib di, li te gen de fi. Abraram menm se te sèvitè de Dye, Bondye p ap fè anyen san l pa di Abraram sa l pral fè, Bondye beni w. Letènèl te vle detwi Sodòm e Gomò, paske yo t ap fè betiz nan je Bondye. Bondye pa t aksepte sa yo t ap fè a, li di se pou l detwi, alelouya glwa, pèp sa a. Li pase kay Abraram, l ap eksplike Abraram men sa l pral fè. Abraram ap plede avèk li, Abraram ap entèsede, amèn, pou peyi a. Bondye beni w. L ap di, si w jwenn 50, si w ta jwenn 20, si w jwenn 10, menm senk si w jwenn, ou p ap fè peyi a gras. Bondye di, si m jwenn sa w di a, m ap fè l gras. Bondye beni w. Podyab, Bondye pa jwenn, alelouya glwa, menm senk. Kounye a la, lanj Bondye, m swete w jwenn yon mo, Bondye beni w. Lanj Bondye, li di, alelouya glwa, Lò konsa ke, pran madanm ou, pran pitit ou yo, retire kò w nan peyi a, paske Letènèl pral detwi peyi a. Li di w ale, pa gad dèyè. Yo prale, nou konn istwa deja, madan Lò gade dèyè, Bondye beni w. Li tounen yon estati. Lòt yo ale. Kounye a papa ak de pitit la kontinye. Bondye beni w. La Bible dit, Lot quitta Sceor pour la hauteur et se fixa sur la montagne avec ses deux filles, car il craignait de rester à Sceor. Il habita dans une caverne, lui et ses deux filles. Lò kite, alelouya glwa. Li monte, l al rete nan yon gwòt avèk de fi yo. Bondye beni w. Lè Lò al rete la, fi a yo menm pi gran. Li di w konsa ke l'aînée dit à la plus jeune, l'aînée, pi gran fi a, amèn, di avèk pi piti a konsa ke kote nou rete a pa gen gason. E pa gen gason pou vin koze avèk nou. Pa gen gason la ki ka fè pitit avèk nou. L ap bay lòt la konsèy, li di, an nou bay papa nou bwè diven, Bondye beni w. Epi pou nou ka kouche ak papa nou, Bondye beni w. Yo fin ba papa a bwè diven, pi gran ba papa a bwè diven, li kouche avèk papa anvan, Bondye beni w. La Bible dit, elles firent donc boire du vin à leur père cette nuit-là, et l'aînée alla coucher avec son père. Il ne s'aperçut ni quand elle se coucha, ni quand elle se leva. Bondye beni w. Yo ba l bwè, alelouya glwa, diven, yo soule Lò. Pi gran kouche avèk Lò, li ansent pou Lò. Pawòl la di w Lò pa konn lè l kouche a, e Lò pa konn lè l leve a. Bondye beni w. Landemen maten, pi gran al jwenn pi piti a, li di l konsa ke, yè swa se mwen ki te kouche a papa m, en, aswè a se tou pa w, Bondye beni w. Alelouya! Yo tounen bay Lò bwè. Pi piti a la, al kouche ak papa l, Bondye beni w. Toulède vin ansent. M ap eksplike w kote Moabit yo soti, Bondye beni w. Toulède vin ansent. Papa a pa konn lè l kouche, ni lè l leve. Li di w, l'aînée enfanta un fils qu'elle appela le nom de Moab, c'est le père des Moabites. Bondye beni w. Premye pitit Lo a, Bondye beni w, ki fè yon pitit gason, li rele l Moab, yo di w konsa, pitit gason, alelouya glwa, fi a, se papa Moabit yo, Bondye beni w. Epi pli jèn nan, dezyèm fi a menm, li anfante yon gason tou, li rele l Benami, alelouya glwa, yo di w konsa ke c'est le père des Ammonites jusqu'à ce jour. Bondye beni w. Nou te vle wè kote Rit soti, yo di w konsa ke se yon Moabit li te ye. Lapè avè w. Menm ke l se te Moabit, se sa k fè Bondye, la parole de Dieu dit, Bondye fè gras a moun li vle. Bondye beni w. Li fè gras ak moun li vle. Sa se te yon abominasyon devan Dye, men Bondye, Rit se te yon lòt moun. Bondye beni w. Nou lan Rit premye kounye a. Bondye beni w. Te vle w fè w konnen kote Moabit yo soti. Alelouya. Te gen yon famin lan Betleyèm an Jida. E Elimelèk, ki te rete an Jida, se te mari Nawomi l te ye. Bondye beni w. Elimelèk se te mari Nawomi. Te gen yon grangou ki vin tonbe sou peyi a. Yo leve, gason an deside, mari a deside pou l al fè yon sejou a Mowab. Bondye beni w. Li ranmase pitit gason l yo, li ranmase madanm li, li leve l ale. L al a Mowab. Lè l rive la, li di, celui de sa femme Naomi, Bondye beni w. Lè yo rive la, pitit gason madanm nan fè madanm laba, yo chak pran yon Mawobit, Bondye beni w. Rit, se te non youn, Òpa, se te non yon lòt, Bondye beni w. Yo abite la. Men pandan yo laba, mari Nawomi vin mouri. Elimelèk vin mouri a Mowab. Bondye beni w. Kounye a la, Nawomi rete avèk de pitit gason l yo, avèk bèlsè l yo, Bondye beni w, bèlfi l yo, eskize mwa. Li rete la. Pandan dizan, li di, pawòl la di, li rete la anviwon dizan. Malkon e Kiljon vin mouri. Pandan yo mouri, yo pa t ko gen pitit. Bondye beni w. Bib la pa di yo te gen pitit. Nawomi vin rete poukont li avèk de bèlfi yo paske l pèdi de gason yo, li pèdi mari l. Nou pa konn pouki. Bondye beni w. Epi lè l wè l pèdi pitit gason l yo, li pèdi mari li, li fè, li di konsa ke l ap tounen nan peyi l. Sa k fè l di l ap tounen nan peyi l? Pawòl la di paske li tande ke Bondye vizite peyi a. Bondye beni w. Peyi Betleyèm an Jida, kounye a la, gen manje. Bondye beni w. Li di konsa ke l ap tounen nan peyi l. Il dit, puis elle se leva et sa belle-fille afin de quitter le pays de Moab. Yo toule twa vle kite peyi Mowab, Bondye beni w, pou yo ale avèk bèlmè yo, Bondye beni w, yo toule de vle kite, alelouya, glwa, pou yo ale avèk bèlmè yo, nan peyi bèlmè yo. Yo soti pou yo ale. Naomi di yo konsa à ses deux belles-filles, Allez, retournez chacune à la maison de sa mère. Lè yo soti pou yo ale avèk Naomi, Naomi di yo konsa, Retounen, ale, nou chak lakay manman nou. Bondye beni w. Li di ke bonte Bondye, alelouya glwa, ke Bondye itilize bonte l anvè nou, menm jan nou te itilize bonte nou anvè m avèk moun ki mouri yo, defen yo, Bondye beni w. Li di yo ale. Li di que l'Éternel vous fasse trouver chacun. Li di ke Bondye fè nou twouve, ke Bondye fè nou jwenn, yo chak pou yo jwenn yon lòt gason pou yo marye. Bondye beni yo. Paske li di konsa ke li fin granmoun, li pa ka fè pitit ankò. E menm ke l ta fè pitit, fi a yo p ap rete pou yo tann pitit la grandi. Bondye beni w. Li di yo ale lakay yo, kay manman yo, pou Bondye ba yo lòt mari. Bondye beni w. Li menm li deside pou l ale pou kò l. Naomi dit, retournez, mes filles, pourquoi viendrez-vous avec moi? Ok? Li vin di yo retounen. Fi a yo di yo p ap tounen. Elles élevèrent la voix et pleurèrent encore. Bondye beni w. Si yo di yo plere ankò, yo te plere anvan sa. Bondye beni w. Yo plere toujou, yo kriye toujou. Orpa baisa sa belle-mère, mais Ruth s'attacha à elle. Bondye beni w. Li fin di yo tounen. Òpa li menm, li bo bèlmè a. Lè l fin bo bèlmè a, li do l ale, Bondye beni w. Rit li menm atache l avèk Naomi. Naomi dit à Ruth, voici ta belle-sœur est retournée vers son peuple et vers ses dieux. Tande, vers ses dieux. Yo pa t gen menm Dye avèk Naomi. Bondye beni w. Retourne comme ta belle-sœur. Li di, men bèlsè w la tounen, l al jwenn pèp li, epi l al jwenn Bondye l yo. Bondye beni w. Li di Rit konsa, tounen. Rit di, m p ap tounen. Bondye beni w. Ruth répondit, ne me presse pas de te laisser. Alelouya, glwa. De retourner loin de toi. Où tu iras, li di, kote w prale, se la m prale. Kote w rete, se la m ap rete. E pèp ou, se pèp mwen l ap ye tou. Bondye w, se Bondye w l ap ye pou mwen tou. Bondye beni w. Òpa ale, l al jwenn pèp pa li, pèp Mowab li, avèk dye l yo. Se pa tousèl dye, avèk dye l yo. Rit li menm, li konvèti. Bondye beni w. Li chanje nasyonalite. Bondye beni w. Kounye a la, li di Nawomi konsa ke, kote w ye, se la m ap ye. Bondye w se Bondye m l ap ye tou. Kote w abite, se la m ap abite. Amèn. Li chanje katye. Bondye beni w. Kote w mouri, se la m ap mouri. Kote yo antere w, se la pou yo antere m tou. Bondye beni w. Il dit que l'Éternel me traite de toute sa vigueur, si une chose que la mort vient à me séparer de toi. Ou tande? Li pa vle separe l de Ruth, Bondye beni w. Ruth te nan yon afliksyon. Bondye beni w. Ruth, li te nan yon afliksyon. Bondye te wè, alelouya, glwa. Ayisyen konn di Bondye pa bay de penn san sekou. Bondye beni w. Fòk gen youn k atache avèk Nawomi, ki pou ede Nawomi avèk sa l ap pase yo. Bondye beni w. Nawomi, alelouya, glwa, li pèdi ni sap ni krab. Bondye beni w. Li pèdi mari. Li vini, li pèdi de pitit gason l yo. Malgre sa, Bondye fè l gras. Li kite Rit, alelouya, glwa, avèk li. Bondye beni w. Se Bondye k ap fè travay, tande. Alelouya. Nawomi ale avèk Rit. Elles firent ensemble le voyage. L ale avèk Rit nan peyi Betleyèm. Pandan l rive nan Betleyèm, tout moun nan vil la wè l. Alelouya. Epi y ap di konsa ke sa se pa Nawomi. Et leur dit, ne m'appelez pas Naomi, Bondye beni w. Nou pa konn sa k pase. Kòman k fè, alelouya, glwa, Bondye te kite de mesye yo mouri avèk mari Nawomi? Nou pa konn sa k pase. Bondye fè sa l vle. Bondye beni w. Lè moun yo wè Nawomi tounen, yo di se pa Nawomi. Li di pa rele m Nawomi. Rele m Mara pito. Amèn, Bondye beni w. Li di, car le Tout-Puissant m'a remplie d'amertume. Bondye beni w. Li di, j'étais dans l'abondance à mon départ. Hein, kè l te kontan lè l t ap prale. Li te gen pitit li yo, li te gen mari l. Bondye beni w. Kounye a, lè l ap tounen, li tounen avèk yon chagren paske tout moun li yo mouri. Bondye beni w. Li di Bondye kite l de men vid. Li di, pourquoi m'appellerez-vous Naomi après que l'Éternel s'est prononcé contre moi et que le Tout-Puissant m'a affligée? Li di, ainsi revient du pays de Moab Naomi et sa belle-mère, et sa belle-fille, excusez-moi, Ruth, la Moabite. Elles arrivèrent à Bethléem au commencement de la moisson des orges. Bondye beni w. Nou pa konnen sa k pase. Men Bondye fè sa l vle. Òpa vire do l ale, men Rit li menm, li rete nan pye Nawomi. Li rete avèk Nawomi. Li atache, Labib di w li atache avèk Nawomi. Bondye beni w. Li rete la. Li chwazi pèp Nawomi. Li chwazi Dye Nawomi. E l di Nawomi, kote w abite, se la m ap abite tou. Bondye beni w. Kote w mouri, se la m ap mouri. Se sa l di. Bondye beni w. Alelouya, glwa. Letènèl te kite yon moun pou li, pou konsole l. Bondye beni w. Bondye ka fè. Ou menm ki santi w dekouraje. Ou menm, alelouya, glwa, bagay yo vire tèt anba pou ou. Bondye kapab tande. Chante a di, depi lè m te konvèti a, se Jezi k te zanmi m. Bondye beni w. Jezi se pi bon zanmi ki genyen. Jezi se pi bon zanmi k ka genyen. Bondye beni w. Lè w wè w sèl e dekouraje, Jezi la tande, Bondye la tande, Sentespri la tande. Y ap ede w, Bondye beni w. Y ap ede w fè kè w kontan, lapè avè w. Lè ou soti, lè ou antre. Lè w ap kriye, lè w ap rejwi, Bondye pou, wi li pou, Bondye pou, wi li pou, Bondye pou, wi li pou.